pa sa, se pa nan 3 m sòti la. Se vre? Wi. Paske, m te resevwa yon mesaj, m t al lakay li a. M t al chèche Wadjoubi, li refize ban mwen, li di l. Men m vrèman pè pou li paske m pa ta renmen kòlè Bondye tonbe sou li, m pa renmen. Bon, jan ke w di l la, 100 rete 100, si ke w pale avè l, li pa tande. Si ke m pale avè l, pèt la eseye konprann mwen. Bon, m pa fin konvenki ke w ap atenn objektif ou non, men m pa ka dekonseye w pale omwen. M kontan pou èd la, sa fè m plezi. Dakò, mwen menm tou konnen, mwen menm toujou prè pou m ede w, menm jan w toujou prè pou ede m nan. Bon, sa fè m plezi. Enben, nou se yon sèl. Dakò. Nou la youn pou ede lòt. Enben, dakò. Enben, oke, n ap wè. Ok. Dakò. Bon, mwen menm, Sentespri Bondye k voye m, m rive lakay li, li refize m. Ou kwè se mito l ap tande? Antouka, Bondye granmoun, li fè sa l vle, se volonte Bondye ke l fè. Sa vle di m wè Mito ap vin la, kòmsi m wè l mache pi byen pase m. Matant, m ale. M te rele w vin nan lakou an, vin di m w ale a. Matant. Sa k genyen? M pike. Ou pike kisa? E pa li m te kase pye l lan? Bonswa matant. Bonswa Mito. Kòman w ye? Anfòm e ou menm? Mwen trè byen matant. M wè w trè byen paske m sonje m te kase pye w nan lakou an la. M wè w tounen a pye w pi djanm. Men ki w fè sanwont konsa? Pye sa e sèl Bondye ki pou pa kase. Men sa w gen nan figi w la, poukisa l la? Bon matant, m pa vini pou kont avè w pou. Ou pa vini, men w sanwont. M pa vini nan bif matant. Ou sanwont, ou tankou yon ti chyen. Lakou sa, e lè m touye w ladan, w pa pile zago ladan? Ah matant, bon poukisa w ap di tout bagay sa yo? Non ou menm ou genlè manje nan men masèt a chen. Ou pa ta ka sanwont nan eta sa. Kochon manje santiman w. Ah matant, antouka nou kite sa. Bondye voye sètika chèche watoupi, ou pa ba li l? Ou menm, e sa w vin fè la, e Bondye k voye w tou? Matant, e pa Bondye k voye m, m pa vin chèche watoupi. Si pa m vin di w, ou konnen m renmen w anpil, pou si yon bagay mal rive w, sa ap frape m. E m ap nan lapenn e m pral pote dèy paske se matant mwen ye. Ban m di w bagay, sa p ap bezwen frape w, sa p ap bezwen fè w mal. E lè fini tou, sa w ap vin di m nan, m pa bezwen moun renmen m. Wè depi dyab mwen yo renmen m, m pa bezwen moun renmen m. Matant, menm lè m avè w pa fè nan menm chemen, ou konnen m renmen w anpil e m pa ta vle okenn mal rive moun ki nan fanmi lan. Nou tout se yon sèl nou ye. Ou te bezwen m pran menm chemen ansanm avè w? Chemen sanwont, jan w sanwont lan pou m te gen menm chemen an. Bon w sanwont pase sa m pa konnen. Wè gen chyen ki gen santiman pase w. Ou konn sa w ap di an tande. Sanwont. Ou twò sanwont. Epi Mito! M bezwen w tande! M bezwen w. M ta swete w vin kote m. Ap vin di m wi, Bondye te voye sè Tika, sè sesi, sè selòt bon. Men mwen menm, franchman, nan ki fanmi sa sòti? E nan fanmi m li sòti? Li sanwont anpil. Li sanwont anpil wi. Hum. Manbo Landy ki kite lakay li, li t al mache nan lari an, nou pa konnen ki sa l t al fè. Men vwala le ka sè Tika avèk Mito t ap pale antre yo. Pa bliye sè Tika se yon revelasyon l te fè pou l te ka antre kay manbo Landy an pou l te ka al chache Wa Djoupi. Nou te wè lè l te antre premye fwa, Manbo Landy pa t byen resevwa l ditou, men sa pa t fè sè Tika anyen paske li konnen li gen konfyans nan Bondye. Men dezyèm fwa a, pou vi ke l t ap pale a Mito, Mito di, Nou wè Landy soti, an nou antre lan lakou a pou nou al chache. Pa bliye, dezyèm fwa ou antre a, se pa Bondye ki voye w. Men pou vi ke premye revelasyon an se Bondye ki te voye l, li oblije pa fè tèt di. Li wè chèz Landy te chita, li oblije al nan lakou an l al chache Wa Djoupi. E Rambo Sèdika, pliske se levanjil ou ye, ou kwè lan Bondye, lè w t ap antre, ou te sipoze priye dabò, men pa gon kote Wa Djoupi te ye lan raje a, pou w t ap fè tout tan sa pou w ap chache l, pou w pa t ap wè l, ou t ap wè l. Wa Djoupi, depi w te konvoke Bondye, ou te priye Bondye, ou t ap wè l. Nou wè Landy, kote dyab la monte l nan lari an, li t ap di li wè de kretyen vivan k antre nan lakou an. Èske dyab la s on bagay ki reyèl vre? Nou wè Sèdika ki t ap tiye tèt li chache l. Wa Djoupi nan raje a, malerezman li pa t retwouve Wa Djoupi paske li pa t priye lè l t ap antre nan vye lakou manbo sa. Lè w ap antre on kote ou sipoze mete Lesentespri Bondye avan. Nou wè Mito ki t ap tiye tèt li chache. Vwala le ka Mito se yon levanjil li fenk konvèti men li t ap priye. Nou wè kote Landy, dyab la ap fè l fè tout grimas nan lari a. Sa demontre depi w annafè avèk djab, se kòmsi ou annafè avèk moun fou. Paske si se yon bagay ki te reyèl, ki te tout bon, yo pa t nan lari a pou l ta fè w fè tout grimas sa. Nou wè Landy ki kase tèt li tounen e nou wè Mito k ap tiye tèt li chache Wa Djoupi lan raje a, men malerezman yo genlè pa janm retwouve Wa Djoupi. N ap di bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl la. N ap di mèsi a ou menm ki te deja abòne, like, kòmante videyo nou yo lè nou lage yo. E si toutfwa ou potko abòne a chanèl la, n ap di w tanpri tou pwofite fè sa yon fason pou pa rate pyès videyo nou yo nou gen pou nou lage. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon an pou ka jwenn avètisman videyo nou yo lè nou lage yo, pou ka toujou la avè nou, pou abòne, pou pataje, kòmante, like videyo nou lè nou lage nou. Pa bliye al gade full vèsyon de tou de tèt ou sou chanèl Wa Djoupi an, se la w ap jwenn full epizòd lan. Pa bliye tou abòne avèk nouvo chanèl Wa Djoupi Haïti an. Se yon staff k ap fè bon bagay sitou lan kominote ayisyèn nou yo. Nou wè Landy ki rele Wa Djoupi e Wa Djoupi tande li vini kote Landy. Nou wè Landy ki dèyè konvenk Mito, eskize, ki dèyè konvenk Mito, li t ap esplike Mito tout bagay ki gen lan fanmi an. Èske sa Landy ap di Mito a, èske se yon bagay reyèl? Pa bliye, si w bezwen gen lajan, se Bondye ki bay lajan. Se Bondye, tout bon bagay yo, se lan men Bondye yo ye. Tout move bagay se dyab. Dyab la bay yon ti lajan pou yon ti moman, apre sa, w ap chache l tankou kout zeklè, ou p ap wè l. Nou wè Landy k ap fè Mito kwè lan li. E si toutfwa Mito ta rive kwè lan Landy, ki mo ou t ap kite pou Mito? Al nan espas kòmantè a, kòmante ansanm avèk nou e di kisa w t ap kite pou Mito. Babay, n ap wè nan pwochèn videyo. DJ Landeng in da city. sa ka fè.